Adja bonjou! Tonnè kraze m. Oh! Gad kote misye ap vini ankò mesye. Ah, m gen chans. Jodi a m pa gen dwa fè l tounen bout kabrit sa menm. Oh, lwa m ye papa. M pa rete fèm nan wousè mwen. Ou sote! Ou sote! Ah, frè Alex, w ap jwe jwèt avè m, w ap jwe jwèt avè m. Bon, pou m pa la jwe jwèt avè w, ou gen bon chans wi. Wè. Ou gen, non, non, non! M di fè! Ou gen bon chans. Tonnè, Bondye tande m! Hey, lwa m yo! Bondye tande m jodi a la! Ou wè m pa fè w tounen bout kabrit la? Bat pou fè frekan ankò. Wè, w ap repete, ban m di w yon bagay, w ap repete non Bondye. M ta swete w repete l nèt ale, tande. Ou gon jwèt w ap jwe avè m e w ap vin frè m kanmenm yon jou. O non de Jezi de Nazarèt. W ap frè m yon lè kanmenm. Ou tounen avè, ou tounen avè menm pawòl ou ankò? Kanmenm, o non de Jezi de Nazarèt, frè Alex. Se, jan m ap mache prese prese la, se m panse Popolo t ap gentan rive la deja wi menn. Kèt menn. Ah, ebyen m ap chita la menn, m ap tann misye la mwen menm. Paske nou gen yon pil bagay pou nou pale la menn. Oblije tann misye la pou misye vini menn. Misye te di li t ap vini, tann misye menn. Kwè misye prè prè pou l. My nigga Ito! A fèt la menn. Sa k ye patnè pa m menn? Ah, ou fè yon poze menn. Ah monchè menn, ou wè m pran ti reta menn. M wè w pran ti reta menn. E pa fòt mwen papa menn. Swè sa la tou menn, m apèn fini la tou menn. Monchè, aprè m fin pale avè w la menn, m nik kontre avèk kouzen m nan menn. Misye t ap tann mwen, misye te dèyè m nan pandan m pale avè l, m pa t gen kontwòl sa menn. Misye nik, pandan m fin pale avè l la, m nik wè misye kounya menn, nou fè yon bon ti pale menn, e sa k fè m pran reta menn. Ah, e sa k fè m pa t gen kontwòl ou depi talè a menn. Ya menn, sa k pase menn? Ah, ou konnen m poze m menn. Sa k rive menn? Ah menn, ou konnen papa, jan m te di w la menn. Ou nan lari a? Nan lari a menn. Ah, e sa menm. M jis poze menn. Ou konn kijan bagay yo deja menn. Apre sa menn, di m non, sa k regle menm? Menn, e jan m di w la menn. Pandan m soti, ou konnen menn, e dimanch li te ye papa, m ap fè yon ti flannen konsa menn. Wè, wè. Epi menn, pandan m ap mache konsa menn, li gade menn, kòmsi ou konnen m ap mache bagay sa yo, m ap mache yon ti jan epitou m pa gad devan bagay sa yo. Epitou m nik santi yon bagay frape avè m, bip menn. E vre menn, de patnè w t ap pale m nan. Ya menn. Lè m gade menn, yon patnè k frape m menn, nèg la tou sal menn, a yon vye pantalon chire sou li menn, yon vye tenis. A yon bi bon vye valiz nan do l menn. Lè misye frape m bagay sa yo menn, misye pral pale m de Jezi bagay sa yo. Sa vrèman nève m paske menn, lè nèg la ap pale w de Jezi menn l ap di w Jezi bon. Mwen fò te ka wè nèg long jan pou wè nèg la tou sal nan lari a. Ò mwen menm ki pa gen Jezi a baz, ou byen fre nan lari a m ap vire m gen bagay nan men m nèg la tou sal menn. Jezi pa, Jezi pa, Jezi pa t dwe itilize yon seri de moun pou bay. Se de moun ki tou sal ap mache bay levanjil frè menm. Yo pa met yon bon rad sou yo frè, y ap bay levanjil menm. Ou pa okipe yo frè. Bon, lè yo gen rive sou moun konsa menn, yo pran pòz epi Bondye ap preche yo menn. Ah, konsa yo ye, defo sa frè, vin pran pòz ba yo levanjil, yo anyen plis ke menm. Nèg la tou sal menn, bon la ronje epi tou l di w l ap bay levanjil menn. Ah, sa k ap mache menn. Oh, mesye, oh Pele Alex. Se sa k ta di l ta la menn. Ah, monchè, se yon van m vire epi menm kote a m fin tonbe la. Ah, ebyen men, chita non, chita non. Chita non, chita non. Yo! Mwen chita frè, m al pran chèz menn, m ap. Ah, men, sa k pase la, sa k pase? Ki men avè w la menn? Ou pa wè kòman m vini la? Ya menn, e sa m wè menn. Non, sa k pase menn? Avanse, avanse. Monchè, se yon randevou m gen avè yon ti dam la, menm kote a, pou m al fè yon travay pou li. Ya menn. Si pa gen, m p ap travay menm. Ou konnen kòman bagay yo. Ou pa wè kòman m vini la? Wi, gade, pye pantalon misye tou sere. Lè m ale lakay ti dam nan, se pa de dlo m pa jwenn. Ouf! Oh Letènèl! Sa vle di m ap met rad sou mwen san benyen. Avi. Ouf. Nèg nan lavi ou pa konn kot lavi ap mennen w. Ou ka wè Bondye se ou ki mete m nan sitiyasyon ke m ye a. Li ka jou retire m ladan l. Kounya la, lè m rive, ti dam nan, m fin fè travay la pou li, li di m konsa wi, bagay la pa byen mache. Ah, monchè, men jan m konnen w kleren, jan m konnen w byen fanmi. Ah, monchè, bon, ou konnen kiyès mwen ye, monchè. Kounya pandan m ap kouri, m ap kouri, m ap vini, konn kiyès m rankontre nan wout mwen, nèg. Kiyès sa? M kwaze ak yon patnè, mayo wouj nan, ou konprann, sou li, yon pantalon byen chire, bib nan men li. Nèg sa pa wè, pa tande, se mwen vini vin preche la ba. Lè di m sa di ankò menm. Yon patnè ki gen mayo wouj sou li menm, ki gon pantalon chire, bib nan men li. Yon mwen menm m konnen an, pawòl m konnen m genyen. De nèg m t ap pale w la menm. Yo vòlè. Dimanch pase, ou konnen dimanch menn. Fin benyen bagay sa yo met ti rad sou mwen menn, m ap fè yon ti vire menn. Epi menn, m ap mache konsa menn, m fin pran yon kout konsa epi tou m ap mache menn. M santi yon bagay frape avè m piu menn. Ke nou jete, lè m gade menn kiyès, mwen, menm patnè sòti a menn. Men nan 24 lan anlè a menn. Misye avèk yon mayo wouj sou li, li gon valiz dwat toujou bò la l konsa avèk li. Wi, ou pa bezwen pale, frè Samy monchè. E frè Samy misye ye. Frè Samy wi. Kounya menn lè misye frape m, m pa konnen kèk 25 goud misye ap vin mande m bagay sa yo. Misye menm tou sa menn ap vin pale m de Jezi bagay sa yo menn. Wè e sa m vin rakonte misye la menn ki fè m vin la granm maten menn ou konnen. Misye t ap esplike m sa menm, lè m rankontre patnè a menm. Epi kounye la menm menn, lè m ap pale a misye bagay sa yo menn misye kareman menn ap preche m levanjil bagay sa ap di m o Jezi ka fè plis ke sa menn bagay sa yo sesi sela. Nyam, m tèlman ba misye yon bouwad a yon kòlè menn. Ou manke nèg, ou manke. An bagay sa pase w epi ou pa rive sou mwen pou di m sa. Jiska mentnan l pa twò ta paske misye ap pousib mwen, misye ap pousib mwen anpil menn. E toujou nan ankò menn. Mwen m ap di w sa byen. Kouman sa w fè m kanpe la? E gad mwen ki ta al pran la. Ou pa bezwen. Non monchè, mwen m ap di w sa byen. Ou wè menm kote nèg sa, nèg sa te twouve m sou wout mwen. M ale pou m fè misye peye frekan wi. Èske w tande? Menm kote a m kwaze misye, blow! M pa nan fas li. Chia! M di, ay tonnè! M di m p ap fè w tounen bout kabrit la jodi a non. Pwochèn fwa ou fè frekan sa ankò, m p ap fè w tounen bout kabrit la. Non monchè! Nou pa ka kite yon nèg ap jwe avè nou konsa, fò n jere misye nan may la wi menn. Anben oke, kòman w wè nou ka jere sa? Chet menn, yo te di ke w te vin kote m la menn, misye te ka te bezwen m. Fò nenpòt jan sa ye, menm ke l te ta la, fò m al wè kot misye ye. Ya. M p ap mande w poukisa w mete m nan sitiyasyon sa yo ke m ye a. Men, m ap mande w papa pou ban m fòs, ban m kouraj pou m sipòte, pou m pa dekouraje. M p ap di w pou m retire, pou w retire m ladan l paske w se granmoun, ou fè sa w vle. Men, m ap mande w tanpri Senyè ban m fòs pou m pa dekouraje. Paske m kòmanse jwenn anpil imiyasyon sou wout mwen Senyè. M kòmanse santi m fèb. Moun ap fè m wont tout jounen. Tanpri, Papa, ban m fòs. Pa kite m dekouraje sou chimen an. E pa Samy? Bonswa Samy. Bonswa sè Islande, kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? M trè byen gras a Dye. Ou pa byen non jan m wè w la. Bon, m ka di m trè byen depi Bondye ban m souf de vi, m ap viv, m ap respire, m ka di m trè byen gras a Dye. Kote w te ye m pa t wè w? Ah, ou konnen m la, e ou konnen depi aprè madanm mwen te fin mete m deyò a, kounya la m vin ap dòmi nan lari kounya, m pa tab yon sèl kote, m vin pase pa la. Se sa k fè nou pa wè. Men ou pa ta renmen w alèz? Wi, m ta, m reve viv alèz yon jou. Ebyen paske ou konnen, e pa dat m ap di w pou vin jwenn mwen. Ou konnen m gen kay, m gen machin. M panse ou te ka vin jwenn mwen. Bon, Sè Islande, m konnen w renmen m depi lontan. E, men ou konnen Bondye konfime m yon moun deja. E, ou konnen m fiyanse, Bondye konfime m yon moun deja. Donk, si Bondye mete m, li konfime m yon moun, m pa ka fè yon lòt chwa san konsantman Bondye. Sa vle di, si Bondye konfime m yon moun nan plas li mete m nan, m dwe ret la. Ou konprann? E pa paske m pa konnen w renmen m. Bon, ki bagay Bondye sa w ap di m nan la? M konnen Bondye, lè l ap delivre w, li delivre w pou toutan, men pou le moman la, ou nan lari, m ta renmen w alèz, m ta renmen w alèz. Silans, m konnen sa, m konnen ke ou renmen m, m konnen w ta renmen m alèz, but men w konnen m p ap ka fè yon lòt chwa san konsantman Bondye. Donk si kounye a, ou dwe priye Bondye avan, si Bondye vle w pou mwen, l ap konfime m sa. E l ap konfime w sa tou. Antoulèka, kòm tout sa m di w ou pa vle eseye konprann mwen, pa gen pwoblèm, m ap toujou la pou ou, nenpòt lè ou deside a, m ap tann ou. Mèsi bokou, sè Esther. Dakò. N ap wè ankò? Dakò. Dakò. Wè non. Depi lontan l ap di m li renmen m, bwè, bon, li konnen m gen fiyanse, so. Men m pap ka, m pap ka fè yon lòt chwa aprè bon, aprè, aprè ke Bondye fin konfime yon moun, Bondye gentan di m men tèl moun li ban mwen, but m pa ka fè yon lòt chwa san konsantman Bondye, donk. Si Bondye konfime m pou m avè l, ok, men m ap ede l antouka, m ap ede l priye pou l jwenn yon moun. Paske m panse ke depi m ede l priye, Bondye ka konfime l yon moun. Paske sèl sa m ka ede l fè. Met tenis sa nan pye m wi. Wi, Bon, ou konnen misye, mwen premye fwa m kwaze avè l. Kon ou menm ou kwaze avè l premye fwa, èske w moun ou te konnen deja menm? Monchè, mwen konn misye lontan sa, misye ap bay pawòl la lontan sa. Men jan m wè a, misye kite levanjil la chifonnen l. Men misye m poko janm kwaze avè l sou wout mwen ditou non mesye. Sa w ap koute a nèg sa yo menm? M ta renmen wè l yon jou. Alex. M pa ta renmen w rankontre avè l non. Anperè Se madichon nou kanmenm. Anperè. Kote nèg konsa w rankontre avè l? Ti gason. Anperè. Misye ap chifonnen w wi. M pral, mesye nou konnen m pa ti bon ti lontan bagay sa yo menm. Fò m ale menn. Ki plan nou, ki misyon pou nou ta gen pou misye la menn? Monchè. Kòman anperè yo menm yo ka jere sa menn? Pase menn misye, m pa, nèg la ap anmède m twòp menn. Imajine nèg la frape m menn. N ap fè yon plan. Pa gen pwoblèm. Nan fason ke m wè nou ka jere misye, n ap jere misye byen fasil. Misye gen madanm wi. Misye gen. Non, yon fiyanse l genyen, yon fiyanse. Yon fiyanse? Aah! Sanble w gen bon dosye nan men w menm. Ou gen bon dosye nan men w wi. Non, li t ap pale m de misye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen sèlman sa m ap fè pou misye. Misye, m ap atake misye jisko zo! Non monchè, misye baz, piske, non, non, non. Piske nèg la pale de Jezi, fò n wè si nèg la yon vrè kretyen li ye. Non monchè, pa bay sa monchè, bay nèg la vin pale de sa. Nèg sa k ap pale a la, e advèsè m li ye. A advèsè m li ye. Ok, ban m di w yon bagay. Ou konn bagay yo, non, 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 tande. Sa mwen sa mwen ap fè, nou de a, antre nou de a mesye, m ap pran antre nou de a la, m ap voye youn nan nou al atake madanm misye pou mwen. Ah, m ap ranpli misyon sa monchè. Paske ou konnen nèg sa yo depi ou tande levanjil yo ye, depi ou tande madanm yo, nèg yo p ap negosye. Ou wè sa m di w la wi? M ap voye youn nan nou, kiyès nèg ou wè nan nou de a la k ap disponib, ki pou al fè dosye a pou mwen mesye. Manegoyito, sa nan mwen menm. M ap jere sa, monchè, m ap jere sa. Pa gen pwoblèm pyès. M konte sou ou wi. Wi, ti dosye sa nan men. Tout espwa m sou ou wi. Ah, m ap fè sa rapid vit. Ou wè vye nèg sa, fòk misye mouri kanmenm nan badji m. Fòk misye a deja nan men m brother. Pa gen pwoblèm pyès. Ale. Ebyen misye, pa gen pwoblèm. Epi tou, fò n akonpli misyon paske misye menm nan bay pwoblèm. Piske gen kontra avè m, men gen kontra anpeyè a, misye ap bay pwoblèm. E sèl aprè misye poko rankontre. N ap gentan jere ti sa menm. Fò n wè si nèg la e levanjil ye. Wè sa m di w la menm. Wè, yo. Mesye tout konèt. De misye fè bagay yo mache, m ap fè misyon moto. Ah, yo pa nego. Pa gen pwoblèm. Non monchè. Se misye lakay li, li menm ap soti. Men, ou konnen m pati lontan, se te yon reyèl plezi papa. Epi tou, si w pa jere misyon, w ap atè nan baz la. Jere sa. E ou k ap pase? Non, ou konnen sa deja fèt deja, wi. Vye nèg sa, fò nou soti avèk plan sa nan zòn nan. Alèz. Sa nan menm. Ebyen, n ap rive ankò wi frè. Nou fin pale. Ok, respè, an veye a. Ya. Se nèg yo anpil la. Sa la menm, m ap tèlman rete la tou non. Pa mete san anndan la. Lavi, lavi, lavi. M ka wè mwen nan eta sa mesye. Kat! Sa e pa sa menm mesye. Misye genlè pa kilè l ye lè sa pou misye kouche sou yon bout planch lè sa. M pa, m ta, m ta renmen poze kesyon sa l ap fè lè sa. Misye pa kilè l ye pou misye kouche sou yon bout planch konsa. Men fò m apwoche bò kote misye pou m wè sa misye gen. Pase lè sa m pa konn wè sa men nan lari a misye kouche. Fò m apwoche pou m wè sa misye genyen. Bon, pa vle voye foto pou mwen. Fò m apwoche. Oh, zanmi pa m. Kòman w ye, Deli? Sa k ap fèt, baz? Ou konnen nou anfòm wi, baz. E poze, n ap swiv. Ou anfòm gras a Dye. Sa fè lontan m pa kwaze w menm. Ou konnen. Nou la. Etone anpil wi, baz, lè m wè m rive la, m vin kouche sou planch menm. Sa k pase w? Wè non. Ou konnen. Move lavi. Ou konnen m t ap viv ak matant mwen. Manzè te vin nan rive li mete m deyò menn so e m vin oblije ap pran 6 kreyòl kote m jwenn nan lari a ou konprann m kouche. E bagay sa fè m mal anpil wi baz. Ou konnen lavi a e konsa l ye nou oblije reziye nou di m non w aksepte Kris menn. Ah men nou konnen menn m poko aksepte Kris non men lè m pran yon jou pwoblèm m ap aksepte Kris. Men ok m espere Bondye fè sa pou w pase. Aksepte Kris, lè w aksepte Kris baz, ou gen anpil avantaj ou jwi. Baz m espere Bondye ede w nan sa w ye a. Ebyen pa gen pwoblèm non baz, mèsi bokou. Pa gen pwoblèm non. E Walky, sa k ap fèt big man pa m? Di m non kòman sa ye menn, kòman fanmi an, tout bagay anfòm menn? E nou konnen menn, si w konnen baz, anpre patnè m kou nou avè w la, sa menm menn. Ah mwen misye tonbe nan yon sitiyasyon baz. Mwen misye kouche sou yon planch menn misye ap mal viv menn. Ah si w wè misye si w wè kot misye ap dòmi sou yon planch wap sezi baz. Ah pwoblèm wi menn. Menm mwen la m wè misye kote misye kouche a mwen misye pa byen menm. Misye pa byen menm misye ap mal viv wi baz. Si w wè misye wap sezi baz. M konn wè misye ap byen vire avè w baz, byen fre. Mennen misye pou w baz. Li pa gen pwoblèm baz, map mennen misye pou w la kounya baz. Avè w pale m tap pale la wi menn. E vre a misye tap pale la? M tap pale a misye menn. Eskize m wi baz paske m esplike misye nan sitiyasyon m wè w menn kote wap dòmi menn wap dòmi sou planch. Pa gen pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm baz. Non pa gen pwoblèm pou sa. Sa w konnen menn. Misye di pou m mennen w pou li menn, sa w ap fè pou la? Bon, m panse m ka fin fè nwit lan la. M al yon lòt lè. Ey, baz. Komedyen menn sa ap etone m anpil wi menn. Paske w ap dòmi la menn, m panse gen vye bèt atè a menn, bèt ka mòde w baz, konprann? Non, m ap dòmi la, m al demen se sa w panse. Ey, pa dòmi la, pa dòmi la. Sa fè m mal anpil wi menn, si w dòmi la menn. Sa w ap fè? Ann ale. Ann ale frè m. M fè la pito. Ok, n ap fè la? Ya pa gen pwoblèm.